Un grand bonsoir à tous les amis de Nol TV. C'est un plaisir d'être avec vous pour la deuxième sortie de l'émission Découverte Show pour cette semaine. Merci d'être restés fidèles et nous vous souhaitons déjà la plus cordiale des bienvenues. Kòm nou konnen l deja, nan Découverte Show, toujou gen yon invité d'honneur. Eh bien, pour la deuxième sortie de cette émission, nous avons un vaillant garçon. Nous avons une personnalité à découvrir. Et pour cette émission, nous avons Alex le designer. Bonsoir Alex, comment ça va? Bonsoir Belinda, bonsoir Nol TV, bonsoir tout le monde. Je suis Peter Yolvens Alexis, comme vient de dire Belinda. Je suis un designer très reconnu du pays. Je suis PDG de l'agence Allo Model Agency, et coach de l'agence. Je suis mannequin, styliste. Oh, il y a tellement de choses. Je ne peux pas. Et je passe, je passe. Ok, se yon plezi pou nou genyen sou plato Nol TV aprèmidi a. C'est un plaisir. Nou swete w byenveni. Merci. Kòm ou konnen, nan Découverte Show, nou poze atis envite yo yon seri de kesyon. E ke envite a li menm, li gen pou l reponn a jan de kesyon sa yo avèk tout franchiz e onètete. Donk, èske w prè pou w reponn a tout kesyon? Aksyon ou verite? Non, non, se pa aksyon ou verite, men se yon seri de kesyon ki konsène pèsonalite a ki envite a e ke li menm li gen pou l reponn. Je suis prêt. Ok, ou sot di nou ke Alex le Designer gen yon pakèt chapo. Se yon pakèt. Men, menm jan konnen ke gen moun nan vil la ki rekonèt ou, pa etone w tou pou wè konsa tou gen moun nan vil la ki pa rekonèt ou. D'où, èske w kapab fè yon kout byografi de Alex le Designer pou nou, silvouplè? Mèsi ankò, Belinda. Nòmalman, Alex le Designer, non an soti nan non mwen ki se Peter Yolvens Alexis. Mwen se Pòdepezyen, byen ke mwen pa grandi Pòdepè, men kèk ane mwen retwouve m nan depatman sa, kote ke m ap bay sèvis mwen nan aktivite kiltirèl, sosyal e relijye. Paske mwen se yon maestro koral tou, m pa bliye di sa. Oh, ok, ou gen plizyè chapo. Yeah, gen plizyè chapo. Kidonk nan chak andwa ke m rejwenn mwen, mwen gen yon chapo sou tèt mwen. Ok. But, men pou le moman, se Alex le Designer, ke prèske tout peyi a konnen, nan sektè mod la ke mwen menm mwen reprezante youn nan designer Ayiti yo. Ok. Kote ke mwen patisipe nan plizyè show, Pòtoprens, Kap Ayisyen, Tigwav, Hinche, plizyè lòt kote ankò ke m patisipe, m pote touch mwen, paske se sa lobjektif. Se rann mod la parèt pi vizib. Non sèlman tou mwen genyen yon eksperyans nan sa ki gen rapò avèk preparasyon e event. Ok. Mwen prepare pla. Mwen fè ti kòktèl mwen tou. Ok. Yeah, kidonk se sa. Men m panse gen plis lòt bagay toujou. Se au fur et à mesure, moun ki nan antouraj mwen ap konnen yo plis. Ap pèmèt ou fè yo dekouvri. Yeah. Ok, Alex le Designer, se yon vanyan gason ki gen yon pakèt chapo sou tèt li la. Anpil. Ok. Ou sot di talè ou se coach mannequin, ou se mannequin, ou gen yon ajans de mannequinat. Se ki bò l ye? Bon, ajans sa retwouve l isi a Port-de-Paix. Ok. Nou enstale nou nan La Joie des Amis, Bar Resto, Ok. ki se sant kote ke nou reyini, la nou fè reyinyon, repetisyon e aktivite osi. Ok. E pou m pa bliye di w tou, mwen se direktè òganizasyon konkou Miss Mister Allure Haïti ki te reyalize ane dènyè. E ke se la ke nou fè tout sa n gen pou n fè. Ok. Nou pa konnen au fur et à mesure si sa pral plis elaji, men pou le moman se la ke nou baze nou, se la. Ok. Nou aprann ke w te fè konkou Miss Mister Allure 2022. Ok. Men lè w ap gade vil Port-de-Paix a, kòman w wè vil la te resevwa konkou a? E kisa k pase ki fè ke pa gen yon dezyèm edisyon? Nòmalman, nou konnen chak aktivite gen pwòp piblik pa yo. Pou Allure, se pa t yon bagay ki te osi fasil. Paske reyalize yon konkou Miss kote ke ou gen pou prepare plizyè bagay alafwa, Miss e Mister, padon, se pa t sèlman Miss, se te Mister, se te de kategori. Donk, li pa t osi fasil. Men, nou te fè sa k posib pou ke piblik la an swa te resevwa l jan ke nou te swete l la. Byen ke nou konnen ap gen ti pale, ap gen moun ki p ap satisfè a 100 pousan, ap gen k ap satisfè a 100 pousan, Gen tou, men nou te oblije. E ke ane a nou pa refè konkou a, se paske nan standa ke nou te fè lane dènyè la, nou vle fè l pli laj. Paske nou pa vle toujou rete nan menm kategori a, nou vle avanse vè lavan. Se rezon sa ki fè ke nou poko lanse dezyèm edisyon an. Men trè byento nou gen pou n lanse l. Ok, ok, felisitasyon. Donk, m panse ke vil Pòdepè ap tann dezyèm edisyon. Non sèlman vil Pòdepè, peyi a. Ok, ok. Donk, se yon plezi pou nou genyen w ankò yon fwa sou plato a, fòk nou di w sa. Donk, ou se yon coach mannequin ankò, ou ap evolye nan vil Pòdepè avèk ajans Allure Model Agency. Men, pou reyalize yon jan daktivite konsa, èske se sponsò ke w te jwenn oubyen èske se fon pa w? Kòman sponsò a ye pou jan daktivite sa yo nan vil Pòdepè? Kòman sa se pase? Bon, quand il s'agit de sponsor, se pa yon bagay ke m ka reponn wi, paske m poko, vrèman m poko wè kòman m pral kòmanse pou m al fè demand sponsor, swadizan nan yon antrepriz, ou dimwens nan men kèlkeswa moun li ye a. Se pa paske m pa konn si m p ap jwenn non, men m te fè eksperyans lan yon sèl fwa, sa pa t mache, e depi lò, m pa janm fè eksperyans lan ankò. Kapab gen yon moun nan antouraj mwen ki sipòte m avèk swa yon materyèl ou dimwens, men an ka de sponsor, zewo. Sponsor Allure se Alex le Designer. Ok, ok, ok. E sa k fè n toujou jwe les mains et les pieds pandan konkou a. Tout sa k pou te reyalize, tout sa pou n te jwenn kòm sponsor, mwen menm m kreye pwòp. E m chèche, m fè tèt mwen travay, mwen m kreye yo. Paske nou pa t gen ase de mwayen pou n t ale pli lwen. Pa egzanp, kouwòn konkou a, ke m pa t gen mwayen, ase mwayen pou m t al achte l a lechèl entènasyonal, e pa prèske gen an Ayiti. Se mwen ki te kreye ni kouwòn gason an, ni kouwòn fi an. Se te yon trè bèl kouwòn. Mèsi. E answit, nou te gen kèk designer ki te sipòte nou avèk dè kostim nasyonal tou pou nou te kapab prezante dezyèm faz konkou a, ki se te faz kostim nasyonal, prezantasyon kostim nasyonal. Kèk designer Okap, pa egzanp. Nou te wè Coach Junior Simplice ki te la, vin sipòte aktivite a. Te gen Rodney, te gen e plizyè lòt designer ankò ki te anbrase ide a, ki te sponsorize nou nan fason pa yo. Apre sa, tout sa k pou te fèt, se te nou menm. Ok, donk dikou, pa genyen sponsò nan vil Pòdepè, men ou te jwenn sponsò nan moun lòt kote ki konn enpòtans konkou a, ki te soti lòt kote vin sipòte w nan konkou a. Bon, nòmalman, m pa pral di ke pa genyen sponsò. Men, Allure poko gen sponsò moun Pòdepè ki kòmsi sponsorize, ki di men sa ke nou bay pou yon aktivite kèlkeswa. Ok. Medam, medmwazèl e mesye, nou gen Alex le designer, coach mannequin, designer événementiel, kisa ankò? Maestro koral. Maestro koral, etc. Ke nou gen ansanm avèk nou sou plato a. N ap pran yon poz, n ap tounen talè. De retour après la pause, mesdames, messieurs, merci d'être restés fidèles. Sonje ke ou sou plato Découverte Show sou Nord TV e kòm envite donè nou genyen Alex le Designer, yon jèn ki genyen yon pakèt chapo sou tèt li, menm si nou wè l gen yon chapo, men lòt chapo yo la an soudin konsa. N ap kontinye ansanm avèk seri de kesyon yo. Alex le Designer, ki bò w fèt? Èske w se moun Pòdepè natif natal ou dimwens ou sot yon lòt kote ou vin evolye Pòdepè? Ban m poze w yon kesyon. Ki bò w panse m te ka fèt? Oh! Yo toujou di moun Pòdepè toujou klas, toujou fre, jan m ap gade w la, ou se moun Pòdepè? Ebyen, egzakteman. Ou ki te bay repons lan, wi. Kidonk, mwen se moun Pòdepè. Mwen fèt Pòdepè. Sof ke mwen fè prèske tout karyè m o Kap Ayisyen. Prèske tout etid segondè m, mwen fè l o Kap Ayisyen. But mwen kwè m sèlman m fè reto avèk filo Pòdepè. Ok. Donk, ou se moun Pòdepè, ou t al fè yon ti tan o Kap Ayisyen, ou retounen vin viv Pòdepè. Men poukisa ou oblije retounen vin viv Pòdepè? Èske se paske lanmou pou vil la ou dimwens kisa k pase ki fè w retounen Pòdepè? Se yon trè gran istwa. Men, m ap fè yon bout rezime pou ou. Oparavan, depi avan ke paran m te chwazi pran m pou al abite avèk mwen o Kap Ayisyen, padon, m te toujou gen yon anvi, m te toujou gen yon rèv. M te toujou di konsa ke, yn fwa ke mwen an reto, mwen sipoze retounen Pòdepè, vin fè reto epi filo. Efektivman, Lè m pral fè reto, tout pwoblèm kòmanse, fòk mwen tounen Pòdepè. Ok. Ou kòmanse bay granmoun yo pwoblèm, fòk yo tounen. Non, se pa mwen menm ki bay pwoblèm. Pwoblèm paran m kòmanse ap jwenn, ti difikilte, bagay sa yo. Yo vin twouve yo nan pozisyon fòk yo fè m retounen Pòdepè. Ok? Epi, desizyon vin pran, fò m retounen Pòdepè. M retounen Pòdepè, m vin viv Pòdepè. Mwen fè reto, filo, m kòmanse inivèsite isi a Pòdepè. Bon, tout aktivite kiltirèl mwen vin anjandre Pòdepè. Sa vin fè ke m vin oblije stab Pòdepè. Ok. Se byen, paske ou stab ansanm avèk nou Pòdepè. Men, jan m ap gade w la, m gen yon kesyon ki bokou pli pèsonèl. Antanke jèn k ap grandi, m panse ke lè medam y ap gade w, ou byen fè yo salive, pa vre? Donk, m ka rete m ap gade, epi m ap imajine w k ap fè medam yo salive lè w pran lari vil Pòdepè pou ou. Sa fè, kòman vi santimantal Alex le designer ye? Marye, fiyanse, pitit, etc. Kòman sa ye? Nòmalman, sa rete pèsonèl. Ok. Paske sa, se yon bagay anpil moun toujou anvi konnen, èske m marye, èske m fiyanse, èske m gen pitit. M pa konnen. Èske se pou yo ka pwofite yon okazyon pou di mwen kèlkonk. Men, mwen se yon selibatè angaje. Ok. Dakò. Ou se yon selibatè angaje. Donk, medam, mesye, le cœur d'Alex le designer n'est plus un cœur à prendre, c'est un célibataire engagé. On ne sait jamais. Ou ka yon cœur à prendre. Pa konnen. Men antouka, il est un célibataire engagé. Alex le designer, ou fè yon pakèt eksperyans nan vil la deja, nan kesyon mod. Men, m santi ke moun vil la pa tèlman pran sa a kè. M konn ap gade yon seri de aktivite ke w ap fè avèk ajans ou a, Allure Model Agency, moun yo pa tèlman pote boure nan event yo. Donk, dikou, èske ou panse ke se paske moun yo pa tèlman enterese ou dimwens se konprann yo poko konprann kisa mod la ye nan vil Pòdepè? M pa pral di se paske yo pa twò enterese. Paske m sonje premyè edisyon, premyè sòti Allure, se te yon veritab tèt chaje. Alepòk, sal pawasyal pa t gen kote pou mete moun. Kidonk, se kòmsi m te kapab di, moun yo potko konnen kisa ki mod la, lè Allure t ap fè lansman ofisyèl, yo vini pa bann e pakèt. Au fur et à mesure Allure vin ap fè lòt aktivite, nou vin rejwenn egzakteman e piblik ou di mwens gwoup de moun ki konnen sa ki mod la e ki renmen mod. Paske chak kategori gen moun pa yo. Kidonk, jiskaprezan, Allure se yon ajans ki toujou fè aktivite klas e tout moun k ap patisipe nan aktivite Allure yo, yo oblije klas. Se youn nan rezon ki fè m pa ka di konsa ke se paske moun yo pa konnen vrèman aktivite yo, sof ke se moun ki pou vini yo ki vini. Men m swete ke gen plis moun ki vini afen ke yo kapab adapte yo avèk kesyon mod la. Kesyon mod la. Paske sa li menm li rantre nan vi, nan lavi yon moun. Ou konprann? Li rantre nan sa ki rele lavi yon moun. Yon moun ki fè mod, se yon moun ki gen anpil prensip. Une fwa ke yon jèn patisipe nan sa ki gen rapò avèk yon ajans de mannkena, yon ajans marketing, tou sa, li rantre nan konstwi vi w. E se youn nan rezon ki fè m plis ankouraje moun yo vini, vin patisipe. Menm si ou pa ka entegre w nan yon ajans de mannkena, men patisipe, asiste sa k ap fèt la, twouve dè mesaj, paske se la, se youn nan mwayen tou ou kapab fè pase anpil mesaj, pa yon foto, pa yon ti bout videyo, kèlkonk. Yon show menm kapab eksplike yon istwa ke w pa t menm konnen menm. Yon senp show. Ou kapab retrase yon istwa pou ou. Bon, se sa ke m di, m ta konseye chak moun ki nan vil la, ki poko konnen sa ki rele mod la, lè Allure ap fè yon aktivite, ou di mwens yon lòt ajans de mannequinat ap fè yon aktivite, ankouraje vini, vin fè yon asiste, afen ke nou kapab byen enbi de sa ki rele mod la. Merci Alex le designer, men si toutfwa ke moun yo pa ta fin konprann kisa ki mod la, èske w ka fè yon ti kout eksplikasyon, ban nou yon ti kout eksplikasyon de kisa ki mod la, kisa l gen ladan l e kòman sa fonksyone? Mod an swa, kòman l fonksyone? Pou mwen menm, M p ap pran definisyon tout moun toujou bay yo. Men pou mwen menm, la mode c'est la vie. Menm jan m sot di l talè a. Yon moun ki pran fòmasyon nan sa ki rele mòd, se yon moun ki gen yon pakèt lakay li. Se yon moun ki trè kreyatif. Sa ki gen rapò avèk kreyativite a, moun sa, li gen sa anndan l. Li kapab devlope nenpòt lòt talan ke moun nan te gen anndan l ki potko sòti. Sa ki gen rapò avèk kreyativite a. Sa se premye bagay yon mannequin sipoze gen, kreyativite. Li sipoze kreyatif. Li sipoze ka transfòme kèlkeswa sa l ye a. Bon, pou m byen di w, li ka fè enposib vin tounen posib. Ok. Paske mwen menm sa fè m, sa m fè sa deja. Dezyèm bagay, yon moun ki fè pati mod, se yon moun ki gen yon ansanm de fòmasyon sou sa ki gen rapò avèk etikèt de tab. Moun sa, w ap wè l se yon moun ki swanye lè l rive yon kote. Se yon moun ki pa pral kòmsi mare lè l rive nan yon seremoni ou dimwens kèlkeswa sa l ye a, li p ap mare. Paske l gen yon ansanm de fòmasyon ke l pran ki vin pèmèt aske lè l rive yon kote, li kapab vann imaj li byen. Yon moun ki fè pati mod, se yon moun ki gen prensip. Paske yon mannequin, se yon bagay ki toujou alè. Se yon bagay ki toujou kisa? Se yon moun ki toujou alè, yon mannequin. Ki toujou alè. Donk, ponktyalite fè pati de vi yon mannequin. Ponktyalite, egzakteman. Se sa k fè m di w la mode c'est la vie. Paske si mwen menm designer m siyen yon kontra ansanm avèk yon mannequin, kèlkeswa jan sa ye, menm si m pa t rele w yè pou m te di w, jodi a m gen randevou avè w a 2 zè, depi m rele w a 1 è 45, m di w a 2 zè m sipoze jwenn ou la, a 2 zè, nòmalman ou sipoze la. Ou sipoze toujou disponib. Ou konprann? Nan sa ki gen rapò avèk pwotokòl. Waw! Yon mannequin, yon mannequin ki pa pwotokolè, se yon mannequin ki poko mannequin. Yon moun k ap fè efò men ki poko mannequin. Paske sosyete a bezwen tout sa yo. E yon mannequin tou se yon moun ki kapab, ki aple pou reprezante peyi l, ou dimwens komin kote l ap viv la, depatman kote l ap viv la, ou dimwens peyi a kote l retwouve l la, li aple pou l reprezante peyi l nan nenpòt konkou entènasyonal, nasyonal. Paske moun sa yo gentan konnen se yon moun ki prepare, se yon moun ki gen yon ansanm de fòmasyon lakay li, ki kapab, yo kapab fè konfyans pou voye al reprezante peyi l, ou dimwens e fanmi l tou. Men depi moun nan se mannequin, li se yon moun ke anpil moun fè konfyans. Byen ke nan sosyete pa nou an, yo toujou pran sa mal, depi moun nan se mannequin, li sesi, li sela, li pa bon moun, but se pa sa li ye vre. Yon mannequin se yon moun ki gen anpil, anpil, anpil fòmasyon. Yon mannequin dwe kapab kanpe devan yon piblik pou l entwodui piblik la. Ah, ben, yon mannequin se yon package, se yon pakèt bagay. La mode c'est la vie. Une fois que ou gen mod la anndan w, depi ou gen mod la anndan w, li fasil pou viv san pwoblèm. Nan nenpòt kote ou ta va twouve w la, nenpòt peyi, nenpòt andwa ke ou ta va twouve w la, w ap viv san pwoblèm. Ok, mèsi pou ti kout definisyon sa ke w fè pou nou de mod. Donk, yon moun ki pa t konnen kisa mod la ye, l ap tou konprann kisa mod la ye, e m panse ke gon seri de kritik ki negatif ke moun yo ap fè apwopo de mod nan vil Pòtoprens. Epitou, eskize m wi, gen anpil moun ki toujou panse ke depi moun nan se mannequin, li sèlman gen obligasyon pou l mache. M vle fè nou konnen sa. Se pa tout mannequin ki mache, se pa tout mannequin ki monte talon. Ah bon, sa vle di gen diferan tip de mannequin alò? Wi, gen diferan tip de mannequin. Konbyen sa ye konsa? Gen mannequin, se mannequin de poz. Moun sa li la sèlman pou l poze, swadizan pou yon studio, pou yon designer. Li la kòmsi pou l fè foto. Moun sa, li ka nenpòt kategori. Moun nan ka yon mannequin de grande taille, petite taille, nenpòt sa li ye a. Li ka yon mannequin won, kèlkeswa sa li ye a. Moun sa se yon mannequin de poz. Li la pou l poze. Depi moun nan fotojenik, depi li ka vann sa ke li vin ekspoze a. Konprann? Gen mannequin pasrèl, moun sa yo toujou travay avèk de designer, kòmsi pou defile avèk rad. Rad, etc. Yeah, mannequin, sa ki rele mannequin haute couture la. Moun sa yo, souvan fwa yo toujou pran de mannequin ki wo, ki gen gran tay. Men kounye a, konnen mod la vin ap evolye, prèske tout moun fè pasrèl. Une fwa ke ou ka vann rad ki sou a, ou ka ekspoze l byen, prèske tout mannequin fè pasrèl. Men an Ayiti tou nou plis fè pasrèl, avèk poze tou. Gen mannequin partie du corps, mannequin partie du corps a li menm ou plis wè li, pa egzanp, m ka gen bèl kou, vizaj mwen pa bèl, men m poze pou sa. Ok. Kidonk, yo pa bezwen vizaj mwen. Ou ka wè nan anpil katalòg, lè moun ap fè pwomosyon pou yon bijou, ou sèlman wè kou moun nan. Men, ou pa wè vizaj moun nan, ou pa wè bout anba moun nan. Rezon ki fè se kou l yo pran, se paske yo wè kou l ka vann chèn nan. Depi moun nan gen bèl zong, bèl dwat, li ka poze pou yon ano. Ok. Ou konprann? Merci beaucoup, Alex le designer. Gen plizyè tip de mannequin. Se sa anpil moun pa ka konprann. Moun nan toujou panse depi l ka mache sou yon talon, se mannequin. Men non. Mannequin se yon package. Ok. Mannequin se yon package. Merci beaucoup. N ap pran yon poz, n ap tounen talè. Nou retounen aprè pòz la, medam, mesye. Mèsi a ou menm ki toujou rete, ki fidèl, ki toujou ap gade show sa, ki se Dekouvèt Show. Toujou sonje ou sou Nol TV, sou plato Dekouvèt Show, ou genyen kòm envite Alex le Designer, yon jèn k ap evolye nan vil Pòdepè, ki genyen on milye de chapo sou tèt li. Alex le Designer, nou konnen ke w gen ajans Allure Model Agency, pa vre, k ap evolye nan vil Pòdepè. Men nou konnen ke ajans yo toujou fè des activités. Se kankou m pa tande pale de lòt ajans ki nan vil Pòdepè. D'où se Allure ki ta ka prèske kenbe aktivite mod la nan vil Pòdepè. Èske genyen des activités ke Allure ap prepare ou du moins sa kaba? Bon, nòmalman, bagay yo se pa gen kanpe. Ok. Nenpòt jan sa ye, n ap vanse. N ap avanse. But, nou gen plizyè aktivite ki an kou. Talè a nou te pale de konkou Miss lan. Kèlkeswa jan sa ye, li ka pa reyalize ane sa, men ane k ap vini l ap reyalize kanmenm. Men pou le moman nou gen Halloween Fashion Show ke nou toujou fè chak ane. Ane a se pral twazyèm edisyon Halloween Fashion Show k ap fèt mèkredi premye novanm isi an. Kote ke nan Lajòj Zanmi, kote ke nou toujou fè yon paralèl entre notre culture haïtienne et celle des Américains. Konnen se nou toujou fè l yon fason pou nou kapab fè yon ti diferans pou moun yo, pou nou montre yo kisa ki gen nan kilti pa nou an, ki se Gede, e kisa ki gen nan kilti pa ameriken an, ki se Halloween. Nan lang pa yo a. Allure ap prepare Halloween Fashion Show twazyèm edisyon, mèkredi premye novanm. Ban nou plis detay sou aktivite sa. Kòman sa ap ye, ki jou, ki dat, konbyen kòb, kòman moun yo kapab rive fè patisipe nan aktivite sa? Aktivite a se yon aktivite a ne pa rate. Ok. L ap fèt mèkredi premye novanm, La Joie des Amis a kote de 6 è PM. Dress code la se nwa. Ok, sa vle di tout moun an nwa. Tout moun an nwa. Si w pa gen nwa, ou pap rantre nan aktivite a. Paske mwen menm, m pa sèlman pran le ka pou m prepare mannequin m yo ki pral monte pasrèl la. Men m pran le swen pou m prepare piblik la an swa paske non sèlman mannequin yo pral defile, men piblik k ap la a, y ap parèt nan foto yo tou. Donk m toujou vle kòmsi menm jan mannequin yo ap o top la, fòk piblik la an swa, fòk li o top. Paske mesaj n ap voye ale a, imaj n ap voye ale k ap soti nan depatman Nòdwès la, nan vil Pòdepè espesyalman an, fòk li rive sou moun yo kòmsadwa. Men, lè n ap gade vil Pòdepè a, lè n ap gade mod la an swa, èske yon jèn ki ap gade emisyon sa la, ou di mwens ki toujou ap gade Allure k ap fonksyone, k ap gade mannken sou pasrèl k ap defile pou lòt designer, èske yon jèn nan vil Pòdepè kapab chwazi di wi, m ap fè karyè nan mannkena, m ap deside pou mannken pou m fè karyè ladan l? Kòman sa ap ye? Èske li posib pou yon jèn nan vil Pòdepè fè karyè li nan mannkena? Antanke coach mannken, di m ki gen yon ajans de mannkena, kòman w wè sa? Rien n'est impossible à celui qui croit. Depi w kwè, w ap reyisi. Donk, nenpòt jèn ki gen kwayans nan tèt li, ki panse ke, dimwens ki kwè ke l ka devni yon manken, pòt ajans lan ouvèt pou resevwa l. Nou la pou nou akonpanye w sou tout entegralite, nan tout fason. Nou la pou nou akonpanye w, ba w fòmasyon, vann imaj ou, ale pli lwen, patisipe ansanm avèk ou nan des aktivite ki fèt nan lòt depatman yo, pou pèmèt aske imaj ou vann. E menm chèche de franchiz an ka ou pou n ta va voye w al reprezante peyi nou a lechèl entènasyonal. Bon, se byen. Men èske yo toujou di mannken yo toujou nan debòch? Wè sa m ap di w la? Donk, kè paran yo toujou sote lè l tande pitit li ap rantre nan bagay sa ki rele mod la. Donk, gen paran tou ki konvèti, ki pa tèlman vle pitit li rantre. Èske si yon moun mannken, sa prale an kontradiksyon de relijyon ou di mwens de fwa biblik moun nan? Kòman yon paran ka, èske yon paran ka gen fasilite pou l kite pitit li rantre nan mond sa ki rele mod mannkena? Bon, mannequinat c'est un métier. Ok. Pou yon mannequin, fòk psikolojikman palan, ou prè. Fòk paran w osi, fòk li a la hauteur tou, fòk li gen ase de nivo pou l simonte ou di mwens pou l aksepte tout sa ke yo pral di. Paske nan sosyete pa nou an, yo souvan minimize yon jèn kòmsi yo wè ki vle avanse nan yon bagay ke yo poko fin konnen vrèman, ke yo poko byen enbe de li menm. Se sa k fè gen anpil paran k toujou di, depi moun nan se mannequin, li pral defile, timoun nan pral defile avèk kilòt. Wi. Yo toujou di timoun nan pral defile avèk kilòt, yo ap kite timoun yo al ladan l. Ok. E si an ka ou timoun nan jwenn yon chans pou l al reprezante peyi l a lechèl entènasyonal, pou l al vann imaj peyi l, èske w pral di l non l pa prale paske l pral defile san kilòt, avèk kilòt? Avèk bikini? Men, gon bagay tou, Alex. Èske si toutfwa, depi mannken egal a defile avèk kilòt egal defile toutouni, èske se vre? Se pa yon obligasyon. Ok. Mannken an ka chwazi defile avèk bikini, li fè l. Men, gen yon aktivite mannken an pwal aksepte patisipe ladan l, fòk li gentan konnen li gen obligasyon pou l defile ak bikini. Si l pa prè pou l defile ak bikini, l ap di non, je ne vais pas participer. Ok, donk defile avèk bikini oubyen ak kilòt la, donk se yon chwa ke mannken an fè. Se yon chwa, c'est un choix. Ok. Donk, paran yo konnen ke se yon chwa, si moun nan vle defile ak bikini, l ap defile, si moun nan pa vle tou, li kapab di non, li p ap fè jan de aktivite sa yo. M gen yon konsèy tou m ta ka pote sou menm pwen sa. M jis vle fè tout moun konnen ke chak moun gen mod de vi pa yo. M ka toujou fèt nan menm fanmi avèk yon moun, epi m diferan pa rapò a lòt moun ki nan fanmi an. Chak moun gen chwa pa yo. M pral sèlman bezwen yon akonpanyeman nan men paran m nan nenpòt sa m ap fè a. Imedyatman paran m poko prè pou l akonpanye m, m ka toujou fè an sòt ke m tann, m tann, m tann, men sa se chwa pa m li ye. Se mwen k vle l. But m pa ka satisfè paran m plis. Ke pwòp tèt pa m. Pou pwòp, egzakteman. Paran m ka toujou pa vle m fè yon bagay. Depi l pap bon pou mwen, m ap koube. Men imedyatman m santi ke l ap bon pou mwen, se pa yon bagay ki wrong li ye, m ap fè l, m ap pran responsabilite m paske on dit souvent, on ne donne pas liberté, on prend. Nou pral fini avèk show sa, Alex the Designer. Ou gentan manke nou. Nou gentan byen regrèt ou sou plato a, fò nou di w sa. Donk, nou gen yon dènye kesyon pou ou. Lè w ap gade vil Pòdepè a, lè ou leve nan vil la, ou wè kòman vil la fonksyone. Ou gen plizyè chapo antanke jèn ki ap evolye. M konnen ke pou w rive gen tout chapo sa yo, ou fè anpil sakrifis, ou fè yon pakèt bagay pou w rive genyen yo. Ki konsèy ou ta renmen pote pou, premyèman, otorite k ap dirije, ki nan tèt vil sa? k ap dirije vil la. Dezyèmman, ou se yon, kòm nou ka di sa, yon papa pou tout jèn k ap evolye nan ajans Allure Model Agency. Donk, ou te ka tou yon konseye e pou tout jèn ki ap evolye nan vil la. Ki konsèy ou te kapab kite pou jèn yo? Yon moun ki ap gade ki ta renmen rantre nan mannkina, ou di mwens ki pè, ki pa vle oze, ou di mwens yon jèn ki ta renmen gen tout chapo ke w genyen yo tou, ki anvi gen tout plizyè chapo, men ki pa rive genyen chapo sa yo. Ki konsèy ou kapab kite pou kategori moun sa yo? Ok, konsèy ke m te ka pote pou yo. Pou otorite yo dabò. Pou otorite yo. Mwen vle fè otorite yo konnen ke vil Pòdepè se pou nou. Se pa pou yo, se pou nou. Kidonk, menm jan yo menm yo gen pouvwa pou yo dirije vil la, fòk yo aksepte kolabore avèk popilasyon an pou rann vil la parèt jan ke popilasyon an vle l la. Konsèy ke m ta kapab pote pou yo tou. Ann ede jèn yo avanse nan sa ki gen rapò avèk aktivite kiltirèl yo tou. Paske lakilti, depi nenpòt peyi ki pèdi kilti l, m ka di se yon peyi ki. Ki tou dezame, ki pa gen okenn. Yeah. Paske aktivite kiltirèl yo, yo pèmèt aske moun nan kenbe kilti li, kenbe peyi l plis. Ou konprann? Sa pèmèt lòt moun rantre tou vin gade kilti w. Egzakteman. Kidonk, konsèy mwen pou dirijan yo, lè yon jèn vle pran yon inisyativ, se nou menm ki kapab akonpanye jèn nan pou nou fè ke inisyativ sa li menm li tonbe a plon, ede yo. Paske souvan fwa yo pa gen mwayen. Menm jan nan lòt depatman yo, pa egzanp, Nò, Kap Ayisyen, nou toujou wè dirijan yo toujou, nan tout aktivite k ap fèt, yo toujou prè pou yo patisipe, menm si yo pa patisipe ekonomikman palan, men prezans yo toujou, toujou parèt enpòtan pou jèn yo. Kidonk, yo akonpanye jèn yo nan sa ke y ap antreprann pou vil la, pou vann imaj lakay yo. Konsèy mwen se, tanpri silvouplè dirijan m yo, akonpanye jèn yo nan sa ke y ap antreprann pou vann imaj vil la. Pandan ke nou menm, antanke dirijan, n ap pran swen vil la pou rann plis moun vin vizite l, plis moun renmen vil lakay nou. Ok? Apre sa, konsèy mwen pou jèn yo, se ke nenpòt sa w renmen an, depi w vle l, w ap ka fè l. Nenpòt sa w renmen an, depi w detèmine, depi w vle avanse ladan l, w ap ka rive ladan l. Pa koute pyès moun. Bon, premyèman, premye bagay se ke nenpòt sa w ap fè a, depi w pa jwenn kritik ladan l, se ke l pa bon. Kèlkeswa sa w ap fè a, depi w pa jwenn kritik ladan l, e se kritik ki pou detwi l. Se kritik tou ki pou fè l vin plis. Yeah. Kritik ou pral jwenn yo k ap pèmèt ke ou avanse a, se kritik menm kòmsi pou mete w nan pozisyon pou detwi sa w ap fè a. But imedyatman ou pa jwenn kritik, se ke sa w ap fè a l pa bon. Repanse, repanse, retounen a zewo epi pou w avanse. Merci beaucoup Alex le designer. Se yon plezi pou nou te gen w sou plato Nol TV nan Dekouvèt Show. M panse ke tout entènot yo, tout zanmi w yo, zanmi Nol TV yo, te kontan gade w e te kontan wè w tou sou plato a. Mèsi Gaby, mèsi Nol TV, mèsi Ayiti, mèsi le monde pou opòtinite sa. E ke mwen renmen nou, mwen renmen travay ke n ap fè a paske l ap pèmèt aske jèn yo, yo plis e konprann reyalite peyi a, reyalite e jèn ki nan menm sektè ansanm avèk yo, swadizan mod, swadizan e mizik, swadizan foutbòl, paske mwen nou touche plizyè pwen, sa fè m plezi e ke mwen pa t regrèt tou ke m te patisipe nan show a. Mwen swete nou bòn kontinite, bòn e kontinite, avanse, renmen sa n ap fè a pou ke tout plis moun wè l afen ke pou n kapab atenn objektif nou. Se te yon plezi. Ankò mèsi Alex le designer, nou te kontan genyen w sou plato Dekouvèt Show sou Nol TV. Mèsi a tout zanmi Nol TV, mèsi a ou menm ki toujou abòne, pataje, like, ki toujou kite yon kòmantè pou nou. Se gras a ou ki fè ke nou kapab la, san ou nou pa tap janm ka kreye show sa, kreye aktivite sa. E ou menm ki poko abòne, ki poko pataje, ki poko fè sa, ou kapab abòne, peze klòch notifikasyon an pou w kapab pa rate okenn emisyon nan Dekouvèt Show. Mèsi a teknisyen yo ki t ap jere. manèv teknik yo pou nou. Se gras a yo e gras a ou menm ki toujou ap sipòte show sa ki fè ke nou kapab reyisi fè show sa aprèmidi a. Nou ba nou randevou a yon lòt fwa ankò pou yon lòt show parèy kote ke n ap gen yon lòt envite donè ke nou kapab fè rankont ansanm avèk li. Bye! À plus tout le monde!